Nou pati. On inèdtan ansanm? On inèdtan, inèdtan, 10 minit, 20 minit, sa va. Monte, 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 monte. Ok. Deja, n ap plan, n ap plonje. Moute, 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 moute. Gen pawòl pou nou pale. On attend les moun. Monte, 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 monte. Nou bay, nou bay pataje ansanm. Koko. Monte. Se la kòm bliye non ni. Bliye non misye. Chose. Ça va? Enock, bon bagay, anfòm? Oh, Jeneral Yves Celestin, tout bagay. Moute, moute, moute ansanm. Sa fè 2 samdi nou pa ansanm. E donk ou pataje deja gran nèg. Zanmi mwen. Tout bagay anfòm. Mwen eko anndan. Freo ok. Celestin Evens, bon bagay. Pataje, pataje. Nou gen ti verite n ap pataje ansanm ki ka sove kèk moun pa pèdi lajan. Ou ka sèlman pataje epi yon bon zanmi ou pral konprann ki plan nèg yo maniganse jounen jodi a pou yo pran kòb moun. Abi. Pataje, pataje, pataje. Ap tann moun yo fin monte epi nou lage. Sa ye la blague sa. Ok. Bon bagay. Nou pati. Avan m antre nan manman koze a, bon m pataje avèk nou yon sijè enpòtan. Biden prezidan, sa pa fè m ni cho ni frèt. Youn nan bagay ki fè m plezi se ke Bolsonaro ap pèdi pwa. Tout moun ki pa renmen Bolsonaro konn sa. Bolsonaro se yon alye, bon alye ameriken, bon alye Trump. Kidonk se yon nèg ki fè sa Trump fè, se yon nèg ki imite Trump nan aksyon ni. Bon, si li konn sa, e pa yon rezon pou li al depòte m. Men, bon, li konnen tou anpil moun pa renmen li. E, dayè, kè m pou mwen, mwen renmen moun m vle. Kidonk, Bolsonaro se yon nèg k ap pèdi pwa. E misye di sa yè nan yon diskou li t ap fè kote li t ap inogire yon ekip polisye wodovyè li a, sa yo rele polisye woutyè yo. Pandan misye t ap inogire li, misye di, pa moun ki pi enpòtan dan lemond. Aton misye di sa, se yon aton ke ou wè nèg la sante li pèdi pwa. E lè w te gen Trump kòm alye w, ou pèdi Trump kòm pwa, sa vle di anpil bagay. Si misye pa reyeli 2022, ke m ta swete, paske yon nèg m pa renmen misye ye, se yon nèg ou wè k pap fè anyen vre, ki soutni klas dwat li a. Men kanta pou nou menm ki anba a, e pa Ayisyen sèlman, nou menm Brezilyen an tou, depi w nan anba a, ou ka wè se yon nèg ki pap regle anyen pou ou. Se yon nèg ki gen chans pa reyeli. Mwen menm tou, m ta renmen misye pa reyeli. E tout Ayisyen k ap gade m la, m kwè yo ta renmen misye pa reyeli an 2022. Si misye reyeli an 2022, nou mele. Nou bon mele a. M pa konn kiyès k ap vin aprè li. Men se yon nèg m ta renmen pa reyeli. Donald, Bolsonaro sa. Misye ap pèdi pwa. E pandan w wè Biden moute a tou, bon, Venezuela pral rale yon souf paske jan Trump te kanpe ting ting nan kò Maduro a, bagay la pral yon souf. Ou wè menm Bolivi, ou wè nèg la lage 2 gidon nan kò Evo Morales, Morales tonbe. Bon, tout sa, w ap wè Bolivie al an sof. Chili, e Argentine te gen yon nèg ankò, yo di misye te yon de goch, nèg yo pa t twò renmen. W ap wè, nan zòn nan la, depi Biden prezidan, nan zòn nan la, kesyon nèg yo ap kouri dèyè moun, depi w de dwat, alò depi w de goch, y ap kouri dèyè w, kouri dèyè w depi w de goch la, bagay la ap ralanti. Nou, n ap gon souf kanmenm, m byen kontan. Mwen, sa pa fè anyen pou Ayiti. M konnen Trump prezidan, sa pa pote anyen pou Ayiti. Ni Trump, ni Biden, anyen pa pote serye. Men, pou zòn sa la, anpriz, alye, nonm sa te gen isi a la a, li kòmanse pèdi yo. M byen kontan. Ok, apre sa, lòt nouvèl, yon moun ki Ayiti nan moman la, se meyè moman, yon moun ki Ayiti nan moman la, se meyè moman ou ta ka vin Brezil. Paske, vrèman gen travay nan Brezil nan moman la. Nou konnen gen anpil moun yo te voye ale pandan pandemi an ki nan fekouk, ki nan seguro. Moun sa yo poko deside vin retravay ankò, sa yo nan seguro yo, epi moun ki nan lari ap travay, moun ki vle travay ap travay, kidonk se meyè moman yon moun ki Ayiti pou si w te vin isit la pou w travay, men domaj. Soti Ayiti vin isi a kounya se yon peripesi. Premye live m fè isit la, m t ap pale de abi nèg ap fè moun nan biyè, achte biyè. Aprè gen anpil moun k ap rann kont nèg yo te fè moun anpil abi vre. Youn nan abi nèg m te di nèg yo fè nou, pafwa ou mande yon nèg yon biyè achte, nèg la di w wi gen biyè. Epi lè kòb la fin nan men li, e lè sa li al chache biyè pou ou. Sa tout moun te klè sou sa, anpil moun te konprann sa, e verite. Ou bezwen yon biyè, ou di nèg la ou bezwen yon biyè, nèg la di w pa gen pwoblèm, ou mèt ba li kòb biyè a. Kounye a, imedyatman kòb la fin nan pla men li, se lè sa li pral chache yon biyè pou ou. Sa se yon premye bagay nèg yo te fè. Lòt bagay nèg yo konn fè ankò, yo konn vann ou yon biyè. Ou achte yon biyè nòmalman. Men pa gen ankenn kote ou wè pri ki di biyè sa koute w tan kòb. Sa pral poze yon gwo pwoblèm la. Pi devan m ap eksplike nou ki pwoblèm ki pral genyen. M t ap detaye avè nou. M gen egzanp zanmi m ki viktim de nèg yo. Pafwa se ajans de vwayaj yo ye, pafwa se sou ajans yo ye, pafwa se nèg ki pa ajans ditou ki ap pran kòb nan men moun. Fò w konprann yo ka vann ou biyè men alaverite ki pa konn anyen, anyen nan sa k rele biyè. M ap di nou sa, jodi a gen yon pakèt nèg deyò ki pa ajans de vwayaj. Ki pa ajans de vwayaj. Jodi a, m ban nou anpil istwa pou nou konprann. Avan yè, m fè yon kòmantè anba yon live yon Ayisyen ap fè, ki ap fè pwomosyon pou biyè. Misye di, a, monchè, ou toujou ap mache anba live moun, ap pale, poukisa ou pa fè yon ajans de vwayaj, poukisa ou pa dis, poukisa ou pa dat, si se lòt bò. M di, poukisa Ayisyen, lè n ap vann moun biyè, nou pa janm montre moun pri biyè a. Tandike, lè m al nan yon ajans brezilyen, m tou wè pri tout bagay. Yo montre m pri de Ayiti a Panama, men konbyen kòb ki gaspiye nan kòb depanse a, de Panama a Brezil, men kantite kòb. Brezilyen an fè l trè byen. Mwen menm, mwen achte yon biyè deja nan yon ajans brezilyen isit la, sa fèt trè byen. M di, poukisa nou menm nou pa ka fè li? Misye di, a, monchè, se sou bò, ou pa reve, ou pa gen edikasyon familyal, sesi. Misye ap voye moute. Premye manti misye ban mwen, pwobableman li bay anpil moun manti sa. Li fè m konnen ke ajans brezilyen pa vann biyè entènasyonal. Kidonk, e Ayisyen k vann biyè entènasyonal. Mwen menm di m sa. Lè a m te ap sòti, m pa t gentan ba li repons. Byenke lè m tounen, m ba li repons la. Ann serye mezanmi. Lè a di m konsa, ajans brezilyen pa vann biyè entènasyonal. Sa vle di, si yon Brezilyen ap kite Brezil, oubyen nenpòt moun k ap kite Brezil pou l ale Meksik, Etazini, ann Ewòp, e nan men yon Ayisyen l achte biyè a, ou di mwen se nan yon èpòt l al achte biyè a egzakteman. Nèg yo bay moun tout manti ki egziste. Sa se premye manti. Mwen m p ap pran l nan men li, men pwobableman anpil moun ap panse vre, biyè ayisyen rive pi lwen ke yon biyè brezilyen. Alò ke pa gen Ayisyen brezilyen nan bagay la. Ni Ayisyen, ni brezilyen, se yon sistèm li ye. Ou antre sou Copa, ou ranpli tout kondisyon, rrr, epi ou achte biyè ou fini. Si w pa vle al fè sa, ou al nan yon ajans de vwayaj, ou achte afè w. Pou si gen yon antesedans, ou pa ka regle afè w pou ajans de vwayaj la regle afè w pou ou. Yon bagay ki trè senp. Nèg la menm fè w konnen ke se Ayisyen ki vann biyè se lòt bò. Dezyèm bagay misye di m ankò, li fè m konnen ke lè w achte biyè nan men yon nèg, se yon raketè nèg la ye, kidonk nèg la pa gen otorizasyon pou l montre w pri biyè, kidonk se yon raketè. Mwen menm, m poko janm wè yon Ayisyen ki achte yon biyè nan men yon lòt Ayisyen isit ki montre l pri biyè. Gen nèg ki fè li, petèt li pa pantan fè l, li pa montre nèg la pri biyè a, men ki p ap vòlè moun. Men majorite nèg ki fè li, fè li nan ide pou yo vòlè kòb moun. La m pral avè nou kounya. Admeton, w achte yon biyè nan men yon nèg. an janvye pou te vwayaje an mas, oubyen an fevriye pou te vwayaje an mas aprè pandemi an. Ou pa vwayaje, pa vre? Kounye a, men pandan vòl vin repran la, Copa pa deside vwayaje. Si Copa deside remèt ou kòb sa kounye a, konbyen kòb Copa ap ba ou? Konbyen kòb Copa konnen pou l ba ou? 1, pa bliye ou gon itinerè nan men w, sa yo rele biyè a, oubyen konfimasyon an, ki pa gen pri ladan. Kounye a, si w deside pou Copa ranbouse w kòb ou. Kounye a, admeton e sa w rale met devan Copa, pa gon pri ladan. Kounye a, Copa pral oblije ale nan sistèm nan, paske biyè a pa ka cancel, biyè a toujou sistèm nan. Lè sa a, kounye a Copa pral wè, biyè nan men w nan, men ki pri l te ye? Lè sa a w pral rann kont, si biyè a te fèt pou 4000 riyales oubyen 4500, lè a te fè w peye li 6000, 5500, enben lè sa a, tout kòb ki te fèt aprè a, enben se pou nan pòch nèg yo te ye. E la m pa renmen bagay la. Gran lajè gen jou. Nèg k ap vòlè a, gon jou kanmenm y ap wè vòlè w t ap vòlè. Lè m ap denonse bagay la, nèg yo panse se rayi m rayi yo, se m renmen nou. M pa vle n tonbe nan men lapolis. Byen ke pwosedi isit pou yon nèg ba w kòb ou a li difisil anpil. Trè difisil. M pral montre w kote l difisil. Ou achte biyè a pa vre? Ou pa vwayaje. Kounye a, ou vle pou nèg la remèt ou kòb ou. Fòk ou pwouve biyè a pa bon. Klè, fòk a pwouve sa. Sa w fè, swa ou rele lapolis, swa w al kay nèg la, ou di baz, men biyè a, biyè a pa bon. Ou konnen biyè a pa bon. Sa w ban mwen an pa bon. Kidonk, ansanm, an bon zanmi, remèt mwen kòb m te ba ou a san manke 5. Sa se yon premye avantaj ou bay nèg la. Si nèg la ap pèsiste, ou oblije rele lapolis kounya. Ou montre polis, nèg, ou achte yon biyè nan men nèg la, erezman, dat la potko rive, kowona vini, lè ou pa vwayaje, pou nèg la remèt ou kòb la, paske nèg la pa t fè biyè vre. Nèg la ka deside sa, si li pa vle ba ou li, ou pran polis pou li. Li vle ba ou li, bagay la regle, alamyab nou fini. Kounya, si biyè a te bon, La nou pral nan kopa. E la m pral di nou kisa nèg yo dwe fè kounya. Ajans de vwayaj yo dwe fè sa. Nou wè imedyatman e anbasad la libere, libere e vòl yo. Nèg yo kontan, yo lage, se le bò, yo fout lage nan kopa, akize kopa, se le bò, kopa mete avèk Panama pou fè si, pou fè sa. M ap di nou sa. Nan menm nan pòs m te fè yè la. Paske anpil moun ap rele m bagay sa yo. Nèg yo te plis swaf pou nou ap pati ke pa pati. Raketè yo, ajans de vwayaj yo, anpil ajans de vwayaj, nèg ki mèt anpil ajans de vwayaj, yo te plis vle anbasad la libere nou vini ke jan nou menm nou te panse sa. Yo gen anpil enterè nan sa. Petèt, gen moun k ap vin jwenn mari yo, se byen mari yo anvi wè yo, gen moun k ap vin jwenn madanm yo, gen moun k ap vin jwenn pitit yo ap vin jwenn yo, oke. Yo te reve sa, yo vle pou fanmi yo vin jwenn yo. Men m ap redi w sa ankò. Raketè a te plis vle sa. Paske depi mwa mas yo sou poz. Depi mwa mas kòb pa fèt nan sistèm nan. Kòb pa vole. Depi mwa mas. Ebyen nèg yo t ap tann moman sa. Mwen menm, gen yon paj ki rele tèt yo, Anbasad Dayiti o Brezil. Fake paj. Wè, m di sa, m di sa an liy. M ta ka montre nou pwomès y ap fè moun, pwomès biyè y ap fè moun. Yo pwomèt moun biyè, yon dat avan lòt. Dat la rive, yo, moun pa vwayaje, yo repwomèt ou ankò. Si nou kwè m manti, ale sou YouTube. Cheri mwen baz. Anbasad Dayiti o Brezil. M vle pou tout moun k ap gade m la konnen. Anbasad isit la, Ayiti gen isit la, pa gen okenn. Pa gen paj Facebook ditou. Anbasad la pa gen paj Facebook. Kidonk, nenpòt paj, dayè, gen fò nou konprann, fò nou eklere tou. Èske n ta ka janm konprann yon anbasad ap antre nan koze vann biyè? Ki bagay, ki bagay dwòl sa menm? Anbasad, anbasad la ap antre nan vann biyè. Pa gen okenn peyi w ap pran okenn anbasad lage nan vann biyè. Nèg sa yo ki fè sa, se vòlè raketè. Yo rele sa yo akè, arnak. Nèg yo konnen byen, anpil moun ap pran nan kou a. Yo konnen byen anpil moun ap pran nan kou a. Anbasad Dayiti o Brezil. Ok? Yo konnen byen anpil moun ap pran nan kou a. Men ok, men, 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 men yon pòs yo te fè. Nou wè? Sa se, yo di w konsa, pran randevou pou aplike viza se lòt bò bay Chili. Mezanmi, jiska prezan, Panama poko mete kondisyon pou moun jwenn viza. Bagay Panama yon blag ye. Kèlkeswa moun ou wè sou entènèt k ap pwomèt ou, Viza Panama a, k ap pwomèt ou achte biyè an liy, leve al kay moun nan. Lè w rive kay moun nan, verifye. Pa moun nan sèlman non, pitit li, madanm ni. Paske jeneralman, mwen renmen lè yon nèg annafè avè m ou gen madanm. Mwen renmen sa anpil. Depi yon nèg annafè avèk mwen menm, ou gen madanm, m ba w vag. Nan kò madanm ou bay lage. Paske, si fi a son sanwont tou, oke. Men jeneralman, fi a p ap pran chalè pou ou. E poutèt sa, depi yon nèg gen madanm, gen bagay li pa ka rantre. Si fi a konnen, fi a ap entèdi w antre ladan. Paske, se non pale anpil ou pral mete li. Mwen, mwen renmen sa. On nèg ou dwe valè peye m, m bezwen konn kiyès ki madanm ou. Depi m konn kiyès ki madanm ou, w ap fè pa peye m nan yon blag. W ap peye m kanmenm. Amwen ke fi a se yon menm jan avè w ye. E malgre sa ankò, afè pa peye m nan, bliye bagay sa. Depi on nèg ou dwe m, m konn kay ou, m konn madanm ou, fini. Nou konn Ayisyen toujou sot Ayisyen a menm prensip sòl yo a. Si w wè isit la, gen anpil nèg ki di yo p ap nan sòl. Mwen m ap nan sòl a nèg kanmenm. M bezwen konn kiyès ki madanm ou. Afè nèg ap vòlè kòb ou nan, m bezwen konn kote w rete, epi w ap peye m kanmenm baz. Ebyen sa k pase. Nèg yo fè fake paj. Yo rele paj la Ambassade d'Haïti au Brésil. Lè m fèk konn paj la, nèg yo t ap pwomèt moun biyè Haïti São Paulo. Yo gen yon nimewo WhatsApp. Haïti São Paulo. Pou yon afè de 2000 reais. Lè m rele yon ajans rapid, m di baz, èske w konnen gen biyè nan moman an ki nan tarif sa? Misye di pa gen okenn bagay konsa ditou menm. M pa gen pwoblèm, m kontinye, m ap swiv yo toujou. Yo pwomèt moun y ap renouvle viza pou ou. Epi lè yo fè yon pòs vre, al gade pou nou wè anba pòs la. Paj sa ki rele tèt li Ambassade d'Haïti au Brésil sou Facebook la. Gade pou nou wè. Lè yo fè yon pòs di konsa, e semèn sa se Dex pral libere viza nan tèl, e paspò nan tèl zòn. Gade moun k ap fè kòmantè. Wi, m te gen paspò m sesi, m te gen paspò m, m pa jwenn paspò m, sa fè konbyen tan? Yo konnen, yo gen moun pa yo tou k ap vin fè pòs, k ap vin fè kòmantè, k ap di, m jwenn pa m nan, mèsi m jwenn pa m nan, mèsi, k ap felisite yo. Se menm rezo gang kriminèl la. Depi w achte, depi w bay yon sèvis nan nèg ki sou paj sa yo, kòb pèdi. Gen nèg ki rele yo, gen nèg ki di mesye nou konn sa n ap fè a pa bon, yo di nèg yo konsa, tout nèg vin Brezil men tout nèg fè kòb jan w konnen. Kidonk yo alèz pou yo vòlè kòb moun. M te pran nimewo yo, gon lè m rele yo, m ekri yo sou WhatsApp mwen, yo poko bloke m. Yo bloke m kounya la. Yo di m konsa, Bon, nòmalman mwen di m pa ka repete mo yo, paske gen anpil moun k ap gade mwen, m pa konn ki moun yo ye, gen moun ki granmoun, gen moun m dwe respekte, gen moun ki jèn moun m respekte, gen moun ki patnè m te ka di sa alèz, paske lè m ak patnè m di nenpòt mo, men gen anpil moun k ap gade mwen, m pa konn kiyès yo ye, m pa ka repete mo yo. Men nèg yo di m anpil mo sal. M di mesye pa gen pwoblèm. M ap pot WhatsApp nou an bay polis federal, m ap montre nou ak y ap fè pou m fè yo rive sou nou. Nèg yo di betiz pi rèd, yo di betiz. Lè m fini, m pran yon lòt WhatsApp. M ekri yo pou m planifye yon biyè. Yo di ki lè w ap vwayaje, m di tèl lè. Tout bagay nèt. Tankou yon anketè dcpj. Lè m bay nèg yo dat m ap vwayaje a, m ba yo, yo di m voye yon foto viza ba yo, m voye yon foto viza ba yo. Yo di kòb, kounye a lè m ap mande ki kòb, lè yo mande m kòb, kounye a m di voye yon foto kont ban mwen pou m fè depo a pou nou. Yo voye foto kont la ban mwen. Men apre sa m vin dekouraje, bon, m pa gen moun pa m ki viktim, m pa gen moun mwen konèt ki viktim de yo, epi m poze. Men si m te konnen omwen yon moun pa m ki te viktim de paj sa, nou wè ki rele tèt li Ambassade d'Haïti au Brésil. Sou paj la yo mete yon foto e anblèm Ayiti, sa ki anndan drapo a, sa yo rele les armes de la République la, palmis la avèk anpil bagay, e li yo met sou paj yo a. M pa konn si yo chanje li soti jounen jodi a, men fon bann tan, e li ki te sou, e li ki te fòm foto stati paj la. Gen yon zanmi m ki te j'aime paj la. Apre sa m fè yon pòs gen ki te di sa, ki te ret sot sou li. Gen ki retounen ankò sou li. Bon, m pa konn poukisa. Amwen ke yo kwè nan yo vre. Youn nan pòs nèg yo te fè, m te wè sa pa gen anyen pou anbasad ditou. Gon lè yo arete yon PIC a São Paulo nan fè fo paspò brezilyen. Nan fè fo bagay pyès konsilè. Nèg yo met sa sou paj la. Mezanmi ann serye. On anbasad ki la pou defann enterè ou menm ki se ayisyen lakay li, kounye a pou lapolis ta arete w nan bagay ki louch, pou anbasad sa ap pran sa pibliye sou paj li, oubyen sou, ann di sou, kèlkeswa sa l genyen an, ki sou se sou kont wèb yo pa t ap fè sa. Depi lè a, M di sa. M kòmante anba bagay la, m di, m kòmante, m joure byen, m di bann raketè vòlè, y ap pran nou kanmenm, menm tan yo bloke m. Si n kòmante, tann, ale, ale nan nenpòt pòs yo fè. Depi w di vòlè raketè, menm tan y ap bloke w. Yo fè m sa mwen menm. Yo bloke m sou WhatsApp, yo bloke m sou Facebook. M pran lòt WhatsApp, m ekri yo, yo rebloke m ankò. M pran lòt telefòn, m kòmante, yo rebloke m ankò. Paj sa. Kidonk, mwen menm m pa viktim. Pwobableman gen nan nou k p ap viktim, men tou gen moun ki viktim. Mwen t ap gade avanyè nan yon videyo zòn Pòlto Alègle. Gen yon demwazèl petèt ki vle al wè fanmi ni Ayiti, ki achte yon biyè ale retou nan men nèg sa yo, ki rele tèt yo anbasad Dayiti o Brezil la. Lè lè a rive, fi a pa vwayaje. Poukisa? Biyè a pa t bon. Aprè sa, m wè nan jounal, yo di polis federal ap envestige sou paj la. Vòlè isit gwo avantaj sou moun. M ap di w ki avantaj yo genyen. Sistèm jistis brezilyen an, li lan anpil. On nèg, amwen ke yo kenbe moun nan flagran deli. Sa vle di, moun nan fè aksyon an, yo pran li menm nan menm moman an. Men depi bagay la gentan gon tan. Fò yo pran yon tan pou yo mennen envestigasyon, pou yo byen si yo pa fè moun nan abi. Pafwa yo fè moun nan abi, paske sistèm nan gen fay kanmenm. E sa tou, nèg k ap vann biyè yo benefisye. Yo gen sa kòm avantaj. Lè yo fè yon moun yon abi, yo pran kòb ou, pa vre? Ou ta di depi ou rele polis vini, polis ap tou arete yo, oubyen fò yo remèt ou kòb ou? Non. Sistèm nan pran tan. Sistèm nan lan anpil. Nèg la ka fin vòlè kòb ou, lapolis pa ka wè sa, men lapolis pran yon bann tan pou yo mennen anpil envestigasyon, pou yo gen prèv sèten e yo pran li. Ayiti sa y ap fè, yo gentan arete nèg la. Aprè y ap fè jijman an. Sa yo rele detansyon prevantiv la, yo p ap fè sa isit la pou ou. E lè yo gen prèv, moun nan fè zak la vre, tout bon, y ap arete li. Ebyen, la ki, sa, e la nou mele a. Nèg k ap vòlè kòb moun yo, fo ajans yo, yo konnen, yo konnen yo ka arete yo. Men yo gen avantaj. Jistis la pran tan. Kidonk, malgre lapolis la arete yo, 1, yo gen dwa pa mande w pou remèt kòb la rapid. Ou deside kijan ou ka remèt kòb la, y ap libere w. Ou ka chache tout trik, tout trik pou montre ou pa vòlè, ou pa vòlè vre, tout sa ap jwe an favè w. Kidonk, ou menm, ou gen enterè pran anpil prekosyon avan w achte yon biyè. Gen moun k ap rele m mande m, Limenò, m tande gen vòl 16 desanm. M te di sa sou Facebook deja. Lè, gon patnè m ki fin di m sa, li di m konsa, li tande Copa gen vòl Brezil 16 desanm. Copa met yon lis deyò, ap gen vòl de Ayiti a Brezil pou 16 desanm. Kèk jou pase, paske lè a m te okipe, m pa t ka ale sou sit Copa. Kèk jou pase, aprè sa m vini m al gade. Mwen pa wè okenn kote Copa di ap gen vòl Ayiti, 16 desanm, pou vin Brezil. M ale ankò, m rele yon patnè m ki vann biyè, m di, èske w wè bagay sa? Misye di m non, li pa wè bagay sa. Sa pase isit la kote m ye a la, Santa Catarina Joinville. M gen yon kouzen m ki ap viv nèt Kaskavèw konsa, m sonje sa, anba, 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 nan sid la. Misye di m menm bagay la ankò. Li di m konsa li tande ap gen yon vòl Copa ap fè pou vin Brezil le 16 desanm. Zanmi m yo k ap gade m la, m ap di nou sa ankò. Copa poko janm fikse yon dat pou l vin Brezil. Kidonk, kèlkeswa moun ki pwomèt ou Copa ap vin Brezil 16 desanm nan, s on raketè. Li pa on ajans de vwayaj, e li pa on gran ajans de vwayaj. Kidonk, pridan. Pa gen vòl Copa pwograme pou 16 desanm. Non sèlman mwen menm m al sou sit lan, M rele yon Ayisyen m konnen k vann viza, ki vann biyè. M rele yon ajans brezilyen menm. M ekri yo sou WhatsApp, m gen WhatsApp yo. M di, èske Copa, kilè Copa gen vòl pou vin Brezil? Li di m jiskaprezan, Copa poko pwograme dat pou vin Brezil. Men m ap redi n sa ankò. Malgre nèg yo konnen sa, yo oblije vòlè kòb moun paske lè yo fin vòlè w, pwosesis pou yo remèt ou kòb la difisil anpil. Difisil. M pral avè nou pou nou konprann. Pa egzanp, nèg la te vòlè kòb ou, pa vre? Ou achte biyè a, nèg la ba w kòb ou. Si biyè a bon. Ou wè si biyè a pa bon, ou gen plis chans, jan m te di w la. Si biyè a pa bon, ou just rele nèg la, ou fè nèg la ba w kòb ou. Li pa vle rele lapolis, pwen ba. Men pou tout moun konnen ki achte biyè nan Copa, pou anpil Ayisyen, vrèman anpil Ayisyen, ann pran yon chif, anviwon 200 Ayisyen ki te gentan gen vòl planifye tout bagay nan Copa, oubyen 400, si w vle w konprann. Pa bliye Copa pa yon konpayi brezilyen. Copa se yon konpayi Panama. Kidonk, jistis Brezil ta ka konpetan, men jistis Panama pi efektif pou tranche sou yon pwoblèm ant yon Ayisyen isit la oubyen nenpòt moun ki t ap vwayaje avèk Copa. Sa k fè, nèg sa yo, ki degaje yo pandan anbasad la reouvè la. Yo degaje yo, degaje yo, yo se Azur pou fè Azur pot moun vin Brezil. Fò menm nèg sa yo ankò ki se ajans de vwayaj, redegaje yo ankò pou yo konn kisa pou yo fè, pou yo fè Copa remèt moun kòb. Dayè se yon prensip li ye. Yo te aprann mwen swa. Yo te aprann mwen sa nan dwa. Pa gon moun ki dwe rich ilegalman avèk byen yon lòt moun. Si kòb la nan men Copa, Copa pa bezwen envante yon kenn teyori, okenn fòmalite pou l pran kòb ou. Gon fòmalite ki di konsa. Lè w fin achte yon biyè, ou gen jiska 1 an. Si ou pa vwayaje, pou konpayi a ranbouse w kòb ou. Ann teni kont de fòmalite sa a. M ap teni kont de li. Paske se yon ajans de vwayaj ki te di m sa. Admettons, biyè w achte, pa vre? Men ou oblije tann 1 an pou konpayi a remèt ou kòb ou. Te gen kowona, tout moun konn sa. Konpayi pa t ka vwayaje. Ankenn avyon pa t ka vwayaje. Kounya, anbasad la libere viza yo jiska 31 desanm pou moun vwayaje. Yo notifye Copa. Copa antann pa vwayaje ba la moun yo pa antò. Kidonk, moun yo gen nòmalman jiska 31 desanm pou yo vwayaje. Kounya, si w te achte yon biyè an fevriye, 31 desanm, ou pa ka vwayaje ankò. Kounya, Copa pwograme vòl an janvye. La kounya yo vin ak yon fòmalite pou yo pa remèt moun kòb. Paske yo gen jiska 1 an, si w pa vwayaje, pou yo ba w kòb ou. Ò, yo vin pwograme vòl an janvye. Nan lide pou yo ta ka montre yo pa koupab. Men ann serye, kounya fò w pwouve ou te gen delè pou te vwayaje jiska 31 desanm. Odela de delè sa a, ou vin ilegalman nan kondisyon pou vwayaje. La ankò, li ap pran tan. E sa k fè m di l klè, pifò moun ki te achte biyè, depi biyè w te konfime nan Copa, li vin ekstrèmeman difisil pou jwenn kòb sa a. Ou ka fè yon aksyon an jistis isit la o Brezil kont Copa. Lajistis Brezil tranche, swa Copa chwazi kite, anfèt li pap fè li paske gen anpil lajan k ap fèt, kite zòn Brezil, l al stabli Panama, dayè konpayi Panama l ye. Oubyen li di l ap pran tan. Sa rive, sa rive anpil nèg isit la nan travay, zanmi m nan ki nan travay. Ou imajine w yo voye w ale chak se pa vre? Yo fè w abi, konpayi a fè w abi, doktè la fè w abi, yo voye w ale chak Alò m pran yon egzanp pou m konprann. Ou ale pran jistis pou yo. Lajistis montre, nan yon premye jijman, yo montre ou gen travay la pèdi a, gen yon delè pou l fè rekou. Enben, li l ap fè rekou a, oudimwens nan delè l ap fè rekou a. Li fè yon premye rekou. Li repèdi ankò. L ap refè rekou ankò, jiskaske l trennen dosye a, pou menm yo voye ale jiska kawousa, oubyen yo voye ale ilegalman, pou yon bann tan, an fè w jwenn kòb ou, malgre konnen w ap jwenn li. Enben, sa k ka rive nou, nou menm, ki te Admettons ke w pa reziye l, li p ap fè Ayiti ankò. Li p ap fè Ayiti ankò. Ou pa ka rele Leta ayisyen pou fè anyen pou bagay sa. Se yon konpayi prive, sèt ki gen syèj li Panama, men se yon konpayi prive li ye. Kidonk sa pa gen anyen pou wè a de Leta peyi yo. M pa vle pou moun ap di, e paske nou pa gen peyi. Petèt nòmalman yo gade vizaj. Pou yo fè sa. Se yon abi yo pa fè moun sèt, m dakò. Men, ou pa gen anyen pou mete kòm chaj sou do Leta ayisyen. Leta ayisyen pa enplike nan bagay sa. Se pa Leta Panama ki fè li. Si se te Leta Panama, ou te ka pale de Leta. La se yon konpayi prive. Kit konpayi a te an konivans a Leta, bon sa se li ki konnen. Men nòmalman, ou pa ka endekse Leta ayisyen nan bagay sa. Kidonk, m p ap site non moun pou moun pa di m ap fè bòz ni zen. M p ap site non moun. Ajans de vwayaj yo, gran ajans yo, ki gen lòt ajans k ap travay avè nou yo, mesye degaje nou pou nou pran yon avoka, oubyen yon kabinè avoka, ki alafwa pou Brezil e Panama. Paske bagay la konplèks. Ou gen dwa gen Brezil, men se jistis Panama ki ka fè Copa remèt moun kòb yo nòmalman. Paske e dènye kote ou ka rive, jistis Panama. Sa m klè sou li. Kounya, moun yo, sa yo fè kounya, nan raketè yo kounya. Raketè yo konnen bagay la enposib kounya, sa yo fè? Nou wè vòl nèg yo di k ap fèt 14 mwa sa la, 14 novanm nan, li di 6000 reais. Vòl la te fin pwograme nèt. Vòl fin plen, sa yo di. Mwen m pa gen okenn prèv de sa nèg yo di. Dayè, m si ke nèg yo pap bay verite de bagay sa. Nèg yo pap bay verite. Se vre, nèg ki ajans avè yo, yo bay yon bagay, yo fikse yon pri 6000 reais. Pa gen timoun, pa gen granmoun, pa gen marenn, pa gen parenn, 6000 reais. Pa gen okenn kote m ka pwouve sa. Pa gen okenn jan m ka wè anyen de vòl sa. Paske se yon vòl ijans li ye. Yo al negosye avèk Azul, lè w al sou sit Azul, ou pa wè li. Lè w rele yon ajans brezilyen, yon ajans ayisyen, di w pa wè, yon ajans ayisyen ki pa gen sa a, yo di yo pa wè. La, repran risk la ankò, men, sa k rive rive. Si moun nan vwayaje vin Brezil, sa w te swete, ok. Si moun nan pa vwayaje tou, w a degaje w avèk nèg la. Bon, m espere li bon. M espere li bon, paske m pa vle kòmsi fò litij la fèt, fò moun yo vòlè kòb moun menm, fòk toujou gon dosye, fòk toujou pale anpil, paske pale anpil la toujou pa an favè achte a. Paske moun ki vann nan, pafwa e sa yo di, moun ki vann nan li menm li vann. Si e te Ayiti, ou te ka di w ap pran, paske Ayiti gon sans. Ayiti pafwa, gen dosye, bagay la malè pi rapid. Men isit la, l ap pran tan. Kòman l ap pran tan? Ebyen konsa. Yo vin pa, nou wè, gen kote w al achte biyè, yo di w pa gen vòl ankò. Ebyen gen lòt Ayisyen w tcheke, malgre vòl fèmen, yo di w pa gen vòl ankò, pa gen moun ankò, yo pa ka pran moun ankò, ki kontinye ap di w vin achte biyè. Nou pa t wè yon lòt semèn ki pase a la, gen enpe moun k ap di w konsa vin achte biyè, pa, ou pa, de Sendomeng san fè eskal Panama, ap gon eskal Kolonbi. Mezanmi, tande byen. Nan Avianca. M ap fè nou konn sa. Avyon e pa sèl Ayisyen ap pote sot Sendomeng vin Brezil la non. Panama se yon zòn tout avyon fè tranzit. Majorite fè tranzit depi nan Amerik di Sid lan la. Ou pral Chili, avyon ap pase Panama kanmenm. Kèlkeswa ou prale, avyon ap pase Panama kanmenm. Kidonk, ou pa ka fè out ke pase Panama. Amwen ke tout konpayi ayeryèn yo jwenn yon jan, yo fè pasaje yo, aranje yo, yo pase Kolonbi, lòt kote avè yo, ki ka Kolonbi, ka nenpòt kote a. Men Panama, li son kote enpòtan pou tout konpayi ayeryèn. Kounye a, si w mande m poukisa, m ap di w m pa konnen, m poko al fè etid sou sa pou m konnen, fè rechèch sou sa. Men, de tout fason, depi w ap vin Brezil, w ap pase Panama kanmenm. Yo di konsa wi, Brezil e Sendomeng, Brezil, vòl dirèk, san fè eskal Panama, nan Avianca. Ou wè, ou kwè nan yo? Ou al bay kòb? Lè lè a ou pa ka vwayaje, sa se ou menm. Ou te dwe konnen, fò nou entèlijan tou. Ou te dwe konnen, e pa paske biyè a nan men w, men viza nan men w, li pral espire, pou yon nèg ap pran kòb voye yon kote. Paske, m te di n sa deja, menm jan nou swaf pati a, Raketè yo tou, yo konnen nou swaf pati. Yo konnen nou vle pati. Yo konnen. Ou menm ki isit la, ou vle antre pitit ou. Ou vle rantre madanm ou. Ou vle rantre yon ti frè w, yon ti sè w. Ou menm yon zanmi w, jan w vle. Raketè a tou, li konnen ou nan yon sitiyasyon fou. Ou vle, ou vle, ou vle. Gon patnè m ki ban m yon istwa avan yè swa, mesye. Ban m pataje li avè nou. Misye di m konsa, gon yon Ayisyen ki rele li, ki di konsa, zanmi m, èske w ka fè m jwenn yon biyè pou tèl dat, swa 14 avril la konsa, oubyen nan lòt dat ki pwograme. Misye di, frè m, m pa gen biyè ankò, biyè fèmen. Misye di, men kòb mwen nan men m wi frè m, kòb mwen nan men m, sa w ban m la, kòb mwen nan men m, m tou bezwen yon biyè. Pafwa, Ayisyen an mete w nan sitiyasyon pou w menm, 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 swa vòlè li, ou ba li manti, si w pa onèt. Menm jan avèk nèg avan yè a, lè misye di m konsa ou, pou m fè yon ajans lan. Tande byen, mezanmi. M konn kot sit ke w pa ye, pa vre? M ka achte biyè an liy pou kèlkeswa moun ki vle achte biyè an liy. Si w, ok, si w mande m achte yon biyè pou ou an liy, m pa ka achte l an liy pou ou, m gen patnè m ka fè vann li. M nèk di patnè m nan, fè yon biyè pou tèl moun, tèl dat, men kòb la. Si m te vle tou, m te ka fè tout moun konnen m, m se yon ajans de vwayaj, m met logo, m met non tout bagay, kòm m rele Lumenor, Lumenor Agency LTD, Lumenor tèl bagay, e Tours, Lumenor Turismo, m ka fè tout, m ka fè li, m te ka fè li. Men, m fè yon chwa onèt, menn. M fè yon chwa onèt, m pa rantre nan bagay sa. Enben, pafwa se Ayisyen an menm ki fè Ayisyen vin malonèt. Pafwa, depi nèg la vòlè. Nèg la rele w, ou di vann yon biyè, pa vre? Bon, nèg la e biyè a vann, nèg la pa ka manje biyè a, pa ka sere biyè a, epi vann a lòt moun li vle. Bon, apre, li deside fè l si, fè sa, ou ann di sa. Nèg la di w pa gen biyè. Lòt la rete, li di w konsa, Se pou yo fè ou pa vle vann li biyè a. Eskize m, m limen limyè m. Limyè m etenn. Nou la, Ayisyen di lòt la konsa, se eksprè w fè ou pa vle vann mwen biyè, kidonk, e malonèt ou malonèt. Ki enterè nèg la gen pou l pa vann ou biyè, frè m? Pa gen biyè, Nado pa gen biyè. Enben, lè w kontra malfektè a, malfektè a oblije vann ou biyè malgre pa gen biyè. Ou pèdi kòb ou, se yo ki jete kòb ou. Paske pa t gen biyè. W al kot nèg onèt la, nèg ta ka di onèt la, li di w pa gen, pa gen, oke. M pa di n sa nan live m te fè sou biyè premye fwa. Gon Ayisyen ki mande yon Ayisyen achte 5 biyè pou 5 moun k ap pase pa Giyana. Premye Ayisyen an di, frè m pa gen biyè nan dat sa w mande m nan. L al kot yon lòt. Lòt la di, o wi, gen biyè, pa gen pwoblèm. Nèg la pran kòb moun nan. Lè lè a rive pa gen biyè. Misye fè sa nan lide l ap gentan planifye biyè yo. M gen zanmi pa m. Petèt misye konnen, si la, si la m pa konnen. M gen zanmi m ki ap rantre yon moun isit, k ap pase pa Giyana, avè yon timoun. Yo fè biyè Sendomeng, trèt frèt, moun nan rantre Sendomeng. Moun nan ap vin isit la. Lè moun nan rive Sendomeng, mwen m konnen yon moun, men sa rive plizyè moun. Se lè sa yo konnen pa gen biyè k ap fè Sendomeng avèk Giyana. Lè sa, kounye a moun nan oblije fè yon bann tan Sendomeng. Mesye, mesye, nou pa serye. Poukisa pa gen biyè, ou just di nou pa gen biyè? Ou fini, pa gen biyè, ou fini. Men, nèg la li menm, raketè a, pa gen bagay sa. Depi kòb la vini, kòb la ap rete kanmenm. Li fè moun nan konnen gen biyè. Epi, ou wè Sendomeng, ou lè w al tcheke yo di w pa gen biyè. Epi kounye a, ou oblije ret tann ki jou, ki dat y ap gen biyè. Si se yon mwa l ap ka fè l pou ou, li fè l ak yon mwa. Lè sa, tout tan sa, moun ki isit la oblije, sa se yon zanmi Sendomeng ki genyen, ou di mwens voye kòb ba ou chak jou, ke l te pa t deside fè. Li te ka epanye. Voye kòb ba ou chak jou pou ou manje, peye kay, peye otèl, se nan otèl ou ye, pou w tann jiskaske gen biyè a fèt. Men pafwa, ou pa ka bay nèg ajans de vwayaj la tò. Se, kòm e vòl li ye kanmenm, men Ayisyen an pafwa li anraje. E pa paske kòb nan men w ki fè w dwe jwenn sèvis. W ap jwenn sèvis ak kòb nan men w si gen sèvis. Non monchè, fò n lojik a tèt nou. Egzanp, apa plen moun ki te bloke la avan yè pandan kowona, ki t ap vin Brezil, enben yo vle yo bezwen biyè, enben avyon pa vole. Èske w ka met tout malèt ou sou kòb la pou kòb la pote w Brezil? Non! Fò gen yon bagay ki pou respekte. Pa gen avyon pa vole, ou pa ka vwayaje, trè senp. Men nèg la li menm, depi kòb li nan men li, fòk li vwayaje kanmenm. Enben frè mwen pafwa, se nou menm menm ki met nèg yo nan sitiyasyon pou yo pran kòb nou. Avan yè, gon lòt ka, sa trè delika, yon ka delika. Misye di m konsa li te fè yon biyè pou yon moun soti Ayiti, Giyana vin isi a la. Men, tout biyè a fèt, ajans de vwayaj la pa janm voye konfimasyon biyè a ba li. Kowona vini, kowona la, ajans de vwayaj la te sèlman ba li yon dat moun ap vwayaje de Ayiti avèk moun, avèk Naveganti, y ap ba li moun nan, isi a. Men, li pa janm voye biyè a ba li vre. Nèg la pa mwen anyen. Kowona rive vre. Pa voye toujou. Kowona bese. Gen vòl. Kòm malerezman pa gen vòl pou Ayiti Giyana, oubyen Sendomeng Giyana. Misye pa janm resevwa okenn konfimasyon biyè. Kounye a misye di m, sa w panse m dwe fè? Paske m pa vle al bay nèg la chalè kounye a pou l pa tou konfime biyè a, pou m pa pèdi kòb mwen, pou m vin pi konplike. Petèt ou menm sa rive w tou. W achte yon biyè nan men yon nèg, men nèg la poko voye biyè a ba ou, ou panse biyè a fèt, ou panse biyè a fèt. Ou ale, ou nan yon ensètitid total. Kisa w dwe fè? Frè m, fè nèg la voye biyè a ba ou. Si pa biyè a vin pa t ap ka fèt. Paske li fèmen. Kounye a, si w antre sou Copa pou w fè yon biyè Ayiti, Giyana oubyen Ayiti, Brezil, ou p ap ka fè li. Si nèg la potko konfime biyè a de Ayiti pou Giyana oubyen Ayiti, Brezil, li p ap ka fè li kounye a. Paske Copa pa disponibilize mwayen pou sa fèt kounye a la. Ou menm ki te gen yon kòb nan men nèg, nèg la potko voye konfimasyon biyè a ba ou, al kay nèg la, sajman oubyen amikalman, fè nèg la remèt ou kòb ou. Si l te gentan ba w yon konfimasyon, ou ka verifye pou w wè èske konfimasyon an bon. Si w verifye alò ou wè konfimasyon an pa bon, fè nèg la ba w kòb ou. Sa li pi senp ke si l te gentan fè li sèl, m konprann tou. Ou pa konprann? Anfèt, ou nan konfizyon, ou pa konn si biyè a bon, enben, just ale sou sit Copa oubyen sou Curitiba, ale nan airport la, paske m kwè Copa gen reprezantan yo nan airport, sitou airport entènasyonal yo, ebyen, montre yo biyè a, di èske biyè sa bon, oubyen verifye pou èske biyè sa bon. Si w São Paulo, Guarulhos, ale nan airport ki se airport entènasyonal, se ladan w ap jwenn reprezantan Copa. Si w Rio de Janeiro, oubyen nenpòt kote w ye a, nan vil ou ye a, chache pou konnen èske gen airport entènasyonal, paske ladan w ap jwenn reprezantan Copa. Lè w rive, depi yo ta di w yo pa wè biyè sa sou sistèm nan, ebyen ou klè kounya ou pi fasil pou jwenn kòb ou. Men nan ka patnè m nan, e sa m di patnè m, baz, nèg la di w li fè biyè a pou ou, pa vre? Men li pa t janm te voye konfimasyon ba ou. Ebyen biyè a pa t fèt. Paske si l te fè li, li te dwe voye l ba ou. Kounya, sèlman leve, al kay nèg la, fè nèg la ba w kòb ou. Paske nan ka sa, kòb la te fin nan men li, men li t ap tann kilè gen espesyal pou l fè biyè pou ou. Ou ka wè moun nan te rive Sendomeng nèt, moun nan pa vwayaje. E konsa nèg yo fè li. E sa k wè patnè m nan. Bon patnè m, sa rive li. M di misye, men sa pou fè. Gon lòt patnè ankò ki ekri mwen, ki di, monchè, m te fè yon biyè, men bagay bloke, m pa konn kisa m fè. M di, frè m, ou bezwen konnen èske biyè a bon ou pa. E premye bagay ou bezwen konnen, biyè w achte nan men nèg la, èske biyè a bon? Èske l pa bon? Si biyè a bon, la kounya, ou annafè a Copa. Se lè Copa nan sitiyasyon pou l remèt ou kòb ou, ou pral konnen konbyen kòb biyè a te fèt e konbyen kòb Copa dwe restitiye w. Si biyè a pa bon, trè senp. Al kay nèg la, di baz, sa w ban mwen an, ou konnen l pa yon bon biyè, ou fè fwod, kòm mwen Ayisyen isit pa pè fwod la menm, ou fè fwod, degaje w, remèt mwen kòb mwen. Li pa vle, rele lapolis. Pwouve lapolis biyè a pa bon. Depi lapolis wè reyèlman vre biyè a pa bon, enben, nèg ap ba w kòb ou. Mesye, petèt anpil nan nou k ap vann biyè ta ka zanmi mwen, zanmi mwen, fanmi mwen, bon, m pa fanmi bagay sa yo. Zanmi m, onèt ak tèt nou. Onèt. Jodi a gon fenomèn, tout nèg bezwen rich. Tout nèg bezwen rich. San travay. Mesye, travay menn. Onèt. Poukisa menm fòk ou fè al nan louch la menm? Tout nèg ap bay manti, ap chache view, chache buzz. Mwen menm, si m pa gen bagay pou m vin di nou la, nou pa pran m live. M pa p vin kreye yon bagay pou m live. Dayè m pli bagay m ka pataje avè nou. Men jodi a, tout nèg bezwen rich. Tout nèg bezwen fè kòb. Tout nèg bezwen lajan. M konprann. Mwen menm tou m bezwen lajan. Ou bezwen lajan. Ou dwe lajan. Ou gen dwa lajan paske ou bezwen w ap viv. Men fè kòb la nan onètete. E pa oblije e fwod la pou fè menm menn. Tout nèg yo ap rele w, ou pa wè entèl ki t achte machin. Mwen m ap di n sa deja. Gen 2 bagay ou dwe konnen. Gen nèg, priyorite li te achte yon machin. Priyorite pa w pa t achte yon machin. Ok. Dezyèm bagay ou dwe konnen, ou wè nèg la achte yon machin, nèg la p ap janm di w kisa l fè vre pou l achte machin li. An beton, nèg la se yon ajans de vwayaj, pa vre? M pran yon egzanp kèlkonk. Nèg la chwazi di konsa m ap vann 20 biyè, sou chak biyè, m ap fè 2000 reyais. 40 000 reyais fèt klè. Mwen di n sa deja ankò. Brezil chaje, chaje, chaje moun ki pa gen, ki pa ka manevre yon telefòn selilè, ki pa ka manevre anyen nan entènèt. Kidonk, ou menm ki Brezil, ou bezwen fè kòb, annèk itilize moun sa yo mal. Ebyen sa k pase? Ebyen nèg yo pwofite de sa, yo konnen Brezil pa gen moun ki, pa gen anpil moun ki konn bagay la, Y ap fè kòb sou ou, fè kòb sou ou, fè kòb sou ou, fè kòb sou ou. Kounye a, lè w eseye denonse yo, yo di w, a egri w egri, w egri de byen moun. Frè m, pa gen kenn moun k ap egri de yon bagay ou fè nan vòlè. Dayè, bon, pa, sa se malonèt. Nou pa wè, swiv byen pou nou wè. Nou konnen, bon, la kounye a m rantre nan politik, ke m pa t vle antre. Nou wè jan Morvan ap denonse yon pakèt nèg Ayiti ki vòlè kòb. Petèt nou ka pa konnen si kòb yo fè vòlè vre. Oubyen nou pa t nan moman lè n te Ayiti, nou pa t okouran. Kòb yo vòlè vre. Nèg yo vòlè kòb yo vre. Kòripsyon an fèt. Men piske nèg la pran kouraj li a 2 men, l ap di, entèl achte tèl kay nan vòlè, entèl fè tèl bagay nan vòlè, entèl fè tèl bagay nan vòlè. Men nèg la di bagay la klè. Gen ka pa vre, gen vre m pa konnen. Men anpil ladan yo vre. Ou wè gen moun k ap di w se egri moun egri. Nan mòd pa vle denonse moun, nan mòd pa vle pran vòlè pou vòlè, depi nèg la fin vòlè, li vòlè, li konnen depi w ap denonse l, l ap fè, l ap di moun e manti, se egri w egri, kounye a tout moun fè tout tenten, tout moun vòlè, tout moun, e kòmsi kounye a règ la, e vòlè règ la ye kounye a. Si w pa vòlè, nèg k ap vòlè a, ap trip sou ou. Sa mwen ap viv nan moman la kounye a. Nou pa wè moun nan se fè tenten, fè bòz pou fè lajan. Ou menm ou pa sou fè bòz, se ok, ou pa sou fè bòz, fini. Men, e kòmsi nèg yo chanje, nèg, mond la ap vire. M gen enpresyon kon lè pral rive, Gon nèg ki aprann mwen sa, yon pwofesè parèy mwen. Prensip la se vòlè. Si w pa vòlè, yo ap mete w nan prizon pou twò serye. Sa m wè la kounye a? Ou vle vòlè, vòlè! Lari a, lari a lib devan w, se yon highway devan w, mèt vòlè. Si w pa deside vòlè, enben pi devan, yo pral arete w, met nan prizon pou vòlè. E sa m ap viv. Anpil nèg k ap, anpil nèg k ap vann biyè yo. Gen nèg, mesye pwodyab. M gon patnè m k ap vann biyè. Misye di m, li men non, sou men m pa konnen, m pa konprann menn. E nan sistèm nan m ye tou. Sa k genyen an m konnen li. Gen nèg k ap vann biyè avè w, de twa jou wè nèg la achte machin. A nèg fè si l bon. Men m ladan tou, m pa kapab menn. Nèg ou wè k achte machin nan, m ap di w sa ankò. Pafwa, priyorite li se te achte yon machin, achte yon machin, pa gad sou li. Dezyèm sa w dwe konnen, ou pa konn kisa nèg la fè pou l achte machin li. Trankil ou menn! Men tout nèg oblije lage nan bagay la, oh, fò m achte machin mwen si le bon. Ok! Men fò w konn sa yo. Egzanp, gon Ayisyen isit, misye se yon, m ta ka di yon direktè ajans. Paske misye gen anpil ajans sou responsabilite li. Gen plizyè tou. Ki gen anpil ajans, anpil ajans sou responsabilite li. M wè l ap fè Si, misye se la, misye X, misye dat, misye se se la. Gon bagay m konnen. Se m fè dwa, yo aprann mwen sa. Gon bagay yo rele pwovnans kòb ki nan men w. Ou wè mwen menm? Telefòn sa k nan men m nan. M ka pwouve kijan m fè genyen li. M travay, yo peye m le mwa, m achte li. M achte l ak, m achte yon pati a kredi, m pase lòt kredi a, m ka pwouve w, m touche, m touche tan kòb tèl lè, tèl lè, tèl lè, m achte a tèl sa. Egzanp, kay mwen la, m ka pwouve kòman m peye kay mwen. Tout sa m gen, m ka pwouve w. Sa m, m ka pwouve w klè sa, sa m fè m ta achte bagay mwen. Lè m achte tout bagay m achte, m ap pwouve w yo. Sa vle di la, m montre w pwovnans kòb mwen. Men, lè w annik, lè w annik wè la sou entènèt, ou pa konn anyen, ou fou de byen nèg la, ou fou de sa w nan men nèg la. W ap fou finalman, w ap bon fou a vre. Paske nèg, nèg la pa di w kisa l fè pou gen kòb li, pa vre? E wè w wè nèg la gen kòb li. Ou konn sa l fè? Nèg la vòlè pa vre? Bon li vòlè. Li vòlè. Ou pa t konnen. Ou wè nèg la avè yon bagay nan men li. A fri vòlè a, rezilta vòlè a, ou wè vòlè tou. M vle nou onèt a tèt nou. Mwen Ayisyen fè anpil elòj pou misye. M pap di non ni. Elòj, oh, entèl achte machin, se te 2020, entèl kounye a ap vann apatman, entèl ap envesti nan imobilye. Frè m, nèg ajans de vwayaj sa yo, nèg ajans de vwayaj sa yo, m ap redi sa ankò. M pa kwè nan anyen m wè nan men yo. Anpil nan yo, a vrè di, anpil nan yo. M pa kwè nan anyen m wè, m pa kwè nan anyen m wè nan men yo. Anyen m wè nan yo pa ebranle m. M pa kwè sa. Ou wè nèg la ap byen viv, ou wè sa? Frè m, ou pa konn konbe, ou pa konn konbe zewo nèg la fè tounen 9. Dayè, isit o Brezil, m gen enpresyon lè nou te Ayiti, anpil nan nou, se entwodui n t ap entwodui nan fwod. Ayisyen Brezil fè fwod nan nivo ou pa ta panse. E pafwa, Ayisyen yo ale twò lwen m panse mwen menm. Sa se opinyon m. Anpil nan yo konn sa tou. Mesye, nou menm ki, nou menm ki zanmi m, fanmi m, parèy mwen, menm san avè m, sot menm kote avè m, m panse nou rive twò lwen mesye. Si yo, si yo arete nou, yo dekouvri nou, yo arete nou, n ap trè lèd. E m ap di n sa ankò, piga w ap fè yon bagay sou pretèks lapolis p ap dekouvri sa. Pito w fè li pou w konnen byen lapolis ap dekouvri w, si yo dekouvri w w ap pran prizon, y ap imilye w sou entènèt, ke ou fè lè sa a ou tou prepare. So ou prepare defann tèt ou, ou prepare kijan ou pral esplike lapolis sa w fè a, kijan w fè fè li, olye w ap fè bagay la sou pretèks lapolis p ap konnen. M pa kwè ou entelijan ke lapolis. Non, pa met sa nan tèt ou. Paske yo menm, yo envesti nan sa. Yo envesti pou sa. Yo envesti dè inite anndan enstitisyon an ki la pou prepare sa a menm. E gen moun, gen Ayisyen parèy nou k ap denonse nou. Dayè, gen kote sa fèt isit la. Nou k ap fè yon bagay, yon lòt Ayisyen, petèt, mwen menm m pa fè sa, m pa gen enterè fè sa. Men gen lòt Ayisyen ki ka annèk rele lapolis ki di, li wè entèl gwoup nèg ap fè tèl bagay. Oubyen li ekri, li wè entèl ap fè tèl bagay. Mwen, m konn trik yo. M avèti nou sa. Mesye, m panse nou rive twò lwen. Nou rive twò lwen. Fò nou pridan a tèt nou. Fò nou pridan. Ou konn kisa pou fè, fè sa w konnen ou dwe fè a. Anpil nan nou zanmi mwen, mesye. Anpil nan nou zanmi m. M oblije di nou verite. Nou fè bagay la petèt. Men, pa gen bagay sa. E pa paske m pesimis non. Dayè si m pesimis nan ka sa, m byen pesimis. Byen pesimis. Men m panse m plis optimis paske mwen pi lwen. M pa arete m nan tèl bagay ki yo ka mete m nan prizon. M pap janm pale bagay sa sou entènèt. Pou pridans, pou pwoteje nou, pou pwoteje nou, m pap di sa. Men mesye, m panse nou rive twò lwen. Gen bagay nèg yo fè isit ki nèg yo rive twò lwen. Mesye, si yo pran nou, oubyen si yon lòt Ayisyen denonse nou, y ap mal pou nou. E nou pa ka wi, egzanp, yon nèg ka al vòlè, te bay biyè a. Yon nèg ka al vòlè yon kote, men lè l rive, li fin vòlè, li kouri, li pa kite anyen kòm tras pou yo kenbe li si yo pran li. Men gen vòlè mal, ki pa entèlijan menm. Ou vòlè pa vre, men ou kite yon tras. Kidonk, nenpòt lè yo vin wè w te vòlè, yo ka annik mache mache kenbe w. M panse la nou pa entèlijan. Nou pa entèlijan ditou menm menm. W ap vòlè, vòlè. Men pa kite tras si yo bezwen pran w, pou yo pran w. Nan ka sa a, anpil Ayisyen isit fè bagay yo pa bon vre, men yo kite tras. Nenpòt lè yo ka annik mache mache al pran nou nenpòt kote nou ye. Pa gen afè m pase m pase nèt. Non, pa met sa nan tèt nou. Dayè, nou ka pase, men lè lapolis vini, lapolis ap retrase tout kote nou te pase, epi al dèyè nou. Pa met nan tèt nou tou, a, lapolis ap bay sa vag malgre yo ta dekouvri nou. Sa pa yon mòd de refleksyon. Lide a se ke, fè bagay la dwat. Jan w konnen w dwe fè li. Ou pase chemen kwochi, ebyen ok. Nenpòt lè yo ka annik rive sou arete w menn. Ke m pa swete mesye. Non sèlman lapolis ka poko dekouvri sa jan men nou an. Nenpòt Ayisyen ka chwazi fè nou, bon, èske m ta ka di mechanste? Nou konprann. Si yon nèg vòlè yo arete w, yo pa fè w mechanste. Pa bon. Tou kòm tou, lè yon nèg pran wout la sot Brezil al Etazini, lè yo rive yo depòte w, yo pa fè w yon abi. Non, yo pa fè w yon abi. Paske peyi a, petèt mwen menm m ka ale yon lè. M pa di jamè nan ka sa. Mwen menm m ka ale yon lè. Mwen m tou konnen, si m kite Brezil, m pran wout la ilegal, m rive Etazini, jij imigrasyon an ka deside èske l ap kite m viv nan peyi a oubyen èske l p ap kite m. Si l pa okipe m, li pa deside, m nan peyi a ann atandan m ilegalman m nan peyi a. Pwoblèm kote m te ye a m pa t ka rete, epi m te chwazi pati, oke m pati, se byen. Li ban mwen otorizasyon m ret nan peyi a. Oubyen m yon blanch marye, oke, la yo legalize m pa le peyi a. Men si tout sa m di jij la m pa konvenk jij la, dayè m pa kwè nou pare, nou pare ase tou pou n ta konvenk yon jij. Paske tout sa w pral di jij lan, jij la konnen yo. Jij la konnen w ap defann tèt ou. Li konnen w gen dwa sa a tèt pa w menm. Tèt ou, ok. Li wè w, li wè w ou vle viv vre nan peyi a. Ou eseye defann tèt ou, li kite w viv, ok, pwen ba. Men, dan le ka kontrè, li ta depòte w, li pa fè w abi ditou. Li pa fè w abi. Se yon lwa ou just pa respekte, epi li fè w aplike lalwa. Ou ka di yo pa imen, nèg sa yo twò di, m dakò yo pa imen, se pa imen ditou, paske fò w konprann, nan zòn nan Amerik la, gen yon pakèt peyi, moun pa ka viv. Sitwayen pezib pa ka viv. Egzanp, si yon moun Gran Ravin, li ap viv Site Solèy, li pati l al Etazini. Lè l rive, li solisite azil. Ou wè la, si jij la konnen reyèlman nan ki sitiyasyon moun Bèlè ap viv, li ka akòde li azil politik. Paske nan zòn sa a, li fasil, si w pa nan baz gang, pou yo teworize w. Enben nèg la sove, sove kite pou li. Tout peyi, alò, m pa di tout peyi, anpil peyi akòde stati sa a avèk anpil, sitou lè w kouri pou gè, lè w kouri pou tirbilans politik, lè w kouri pou afè relijyon, paske gen peyi, depi w se tèl gen tèl relijyon, y ap pèsekite w. Nan ka sa, depi w pati, lè kote w rive a, yo gen dwa akòde w, swa natiralizasyon, swa rezidans, tout bagay. La yo ka fè li. Men egzanp, si w sot yon peyi, yo pa konnen peyi a gen nan kriz, yo pa konnen peyi a gen anyen, yo just di, ki nasyonalite w? Tèl nasyonalite, men, li pa vo lapèn. Epi yo tounen lakay ou. Fè tounen lakay la pa yon abi an swa. Ou dwe konn sa. E menm jan an tou, w ap fè bagay ki pa bon. E pa mwen menm k ap di l pa bon, ou konnen l pa bon. Lapolis deside arete w, met nan tèt ou. Lapolis pa fè w. pa fò abi. Mwen fò abi. Ok. Apre sa, pou n fin bay biyè a, sa m gen pou m di nou. Met nan tèt nou. Menm jan nou sòf pati a, raketè a pare pou nou tou. Pil vòl nèg ap planifye dèyè w a, ki pa bon vòl. Ou wè nèg ap di w vini! Dayè gon jan yo kòmanse fraz la. Ou gen biyè nan men w, biyè a prèske espire, ou pa konn sa pou w fè, tèt ou cho, nou men bon vòl. Frè m, pran san w. Lè w al gade sou paj m di w ki te rele tèt yo Anbasad Dayiti o Brezil, fake paj. Y ap pwomèt ou biyè, frè m pran san w, sa s on fake paj li ye. Dayè yo tou gen WhatsApp. Si w kwè m manti, lè w ekri sou WhatsApp la, joure yo, di yo vòlè pou w wè. Se san tou. Enben nèg sa yo, y ap met pou ou gason m. Depi w joure rele sou WhatsApp sa w wè ki sou paj sa, ou di vòlè nou ye mesye, pran men nou. Y ap lave w byen lave. Kidonk e sa yo fè pou yo fè kòb nèg sa yo menm. Atèl pwen m ba nou omwen. M te wè ki te viktim de nèg sa yo. Petèt li ta Enben, ou menm, si ou Ayiti nan moman, ou oblije pran tèt ou. Si w Brezil, pran tèt ou. Meyè chans nou te genyen, se si Copa te deside fè zòn Ayiti-Brezil la. Imedyatman Copa pa vle fè li, se pa anbasad la ki pwograme yon ki pwograme yon avyon, paske la se kòd kat legal la, e pa okenn patikilye. Nèg isit yo degaje yo, yo negosye avè yon avyon oubyen pale a yon avyon. Mwen pa gen okenn sètitid nèg sa yo pral di nou verite. Avyon an ka deside l ap fè vòl la pou 4000 riyais. Bon, m pa, sa, ke m pa konnen. M la m pran yon egzanp. Pou 6000, pwen ba. Dayè, pa gen timoun, granmoun, tout moun 6000 riyais. Avyon di 6000, ok, 6000, 6000. Konbyen moun ap pote? Tan moun, tan moun, tan, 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 tan kòb. Yo degaje yo. Biyè a kounye a vin tounen yon resous pou nèg yo. Dayè, e meyè resous ki genyen. M di nou sa deja. Isit Brezil, meyè fason pou Ayisyen fè plis kòb, pi rapid, li rele biyè. Paske biyè a pa gen achte revann. Biyè a se, ou bezwen yon biyè, biyè a koute 4500, 5000, w ap peye l 7000. Ou wè kòb sa li fèt klè, san goumen, san grate tèt. Kot nèg la chita chita li a, li just fò Pwen ba. Men la ankò, paske gen Ayisyen li di w, ah, Sa k enpòtan pou moun nan, se pa pri w ba li a. Menm moun k ap vwayaje a tou wi, sa k nan tèt li, se pa pri biyè a. Se èske l ap vwayaje pou l rive, pou l wè de pye l nan tè Brezil. E sa k konte pou li. Ebyen, nèg k ap vann biyè yo fè konn sa yo tou. Yo konnen ak ki devouman, ak ki enpilsyon yo vle pati. Enben, yo prepare pou nou tou. Enben, e sa m di nou an. Nèg yo konnen tout sa k ap pase, yo degaje yo, yo aranje yo. Gen Ayisyen ki tèlman mechan, m t ap di nou sa avan yè. Gen nèg, malgre avyon an fin dekole, si w mande l biyè pou dat, Nèg yo ale twò lwen m panse, nèg yo rive twò lwen. Bon sa m di nou, gen nèg si vòl la te pou jodi a la, a tèl lè, malgre lè a rive yo ka pwomèt ou y ap vann ou biyè nan grenn jou a. Lesansyèl se fè kòb la rantre nan pla men yo paske lè kòb la fin nan men yo, 1, anpil Ayisyen pa pale pòtigè isit vre, anpil Ayisyen pa pale pòtigè, anpil Ayisyen pè polis, bon gen ki pa pè polis tou paske. Polis, anpil, anpil nan yo. Men yo konnen Ayisyen gen nan yo pè polis ki p ap rele polis. Woule nan farin, anpil ou ka vin jodi a ou di ou tounen lòt jou, vin jodi a ou di n ap travay sou sa, vin jodi a ou di n ap chache kopa, n ap tann kopa. Kit magribi a pa fèt vre. Dayè, youn nan rezon yo ka evoke, yo di w n ap tann kopa. Bon, depi w wè yo lage w nan tann kopa, ou mele nèt. E ou ta pwouve yo, biyè a pa bon. Depi w pwouve yo biyè a pa bon, yo konn biyè a pa bon, ou pwouve lapolis biyè a lè w sove. Nèg la ouje kòb ou klè. Enben, e pa kòb ki valè Ayisyen Brezil ki konn bagay sa? Ki valè Ayisyen Brezil ki ka konn verifye biyè pou biyè bon, biyè pa bon? Enben, nèg yo pwofite de sa pou yo fè kapital politik yo, pou yo fè kapital ekonomik yo. Mesye, m di n sa, m pa gen kenn pwoblèm avè nou. Non, m pa gen pwoblèm avè nou ditou menm. M salye nou, zanmi m, sa k ap fèt, bon bagay. Men, lè w se vòlè, ou dwe denonse. Gen anpil nèg ki panse, oh, bon, ou pa, sa nèg pa fè w anyen monchè. Mwen menm, m pa viktim de okenn nèg. Non, m pa viktim de yo. Men, lè w se vòlè, ou dwe denonse. Poukisa? Nou pa ka ret nan bagay tout voum se do a. Nèg la vòlè entèl jodi a la, kòm sa pa rive w, sa pa di w anyen. Trè byen, tou pa gen pwoblèm. Moun. Ebyen, pita, sa pral rive ou menm kounya. Lè sa, m pa ka sa pral di. Jodi a, yo vòlè kòb entèl, pa vre? E jodi a, entèl nan sitiyasyon an. Ou pa denonse nèg la. Ou pa fè nèg la konnen sa l ap fè a pa bon, e vòl li ye. Ou kite nèg la vòlè. Kounya, lè se ou menm li vòlè kounya, ou aksepte ankò. Men mwen menm, m pran responsabilite. Dayè m di nèg yo m pa pè yo deja. Nèg yo wè m pa pè yo. Nèg yo konvenk mwen anpil. Pou yo eseye m pwouve m kèk bagay, m di yo se pa konvenk mwen la menm. Nou pa ka konvenk mwen. Biyè a gon pri ladan. Si w ap vann moun nan biyè a, montre moun nan pri a. M gon biyè la, yon nèg te achte. An liy pou yon nèg. Domaj m pa ka gade kote li a pou m montre nou. Li te anviwon 5800, 5800 reais. Ale e retou an menm tan. Kidonk, se yon biyè konplè. Moun nan t ap pase pa Giyàn. Ok? Enben, paske konsa biyè sa yo te ye. Nòmal, lè w rive nan fen biyè a, nan do biyè a, yo tou montre w chak, e se te 3 moun yo te ansanm. Chak moun, yon biyè kolektif. Chak moun ap bay 5800 reais pou yon biyè ale retou de Ayiti a Giyana. A, ti nèg la ba w biyè a konsa, ou oblije fè nèg la konfyans. Men nèg la nèg ba w yon biyè, li pa montre w pri biyè a okenn kote. Epi li pou mwen egare ankò menn, ki bagay sa? Mesye, nou pa gen lespri ke tout moun. Dayè, anpil nan nou, m pa kwè nou konn manye òdinatè, enfòmatik, bagay sa yo vre. Sa nou te demande, a di, si w wè nèg k ap vòlè moun yo frè m. Bagay ki tris, gon, nèg yo fè yon, nèg yo te fè yon nèg, yon moun peyi yo. Alò sa se plent m resevwa. Fò m di sa, anpil moun, anpil moun pale avè m de sitiyasyon, anpil moun. Anpil moun ap rele m pou mande m vòl, sa k gen nan vòl. Nòmalman, depi yon nèg mande m sa pou yon bagay pou yon vòl, m pa gen dosye a, m ap rele l, m konnen, m fè konfyans. M rele l, baz ou konnen gen vòl pou tèl dat, li di m pa gen, ok, pwen ba, pa gen. Mwen menm, m pa nan grate tèt, oubyen m just tou ba w nimewo misye, m di w, ou bezwen yon biyè, pale a misye. M fini. M pa vle met tèt mwen nan sitiyasyon ajans la, non. M pa ajans de vwayaj. Jan patnè a te di m avan ya, si m te vle met tèt mwen nan ajans de vwayaj, m t ap jis fè yon paj Facebook, m rele li, Limenò Agencia Turismo, oubyen Limenò Turismo. Epi tout moun t ap konnen m ajans de vwayaj vre. Oubyen, sa rive anpil, nèg ki gen bezwen transfè yo isit la. Plis ke nèg la ap vann transfè, li fè konnen nan ajans de vwayaj. Non, e pa vre. Gon lè m achte yon biyè nan men yon nèg. Bon, misye yon ajans li ye vre. Men, m t ap achte biyè a kredi. Nèg la fè foto katon kredi a, l ap voye l bay yon ajans. Li pa serye, mesye. Mwen, m wè. Men podyab, gen nèg ki p ap gentan wè. M wè sa. M pa li nan lèt fen non, men m li nan lèt. M li kèk lèt. Mesye, m kite nou la. Pa fè moun yo abi ankò. Lè n ap fè moun abi a, gen moun k ap denonse nou. Petèt jodi a, ou fè entèl sa. Entèl pa konprann. Men w ap vin fè entèl sa pi devan paske vòlè w ye. Vòlè a, l ap vòlè, vòlè nenpòt moun li jwenn. Vòlè a vòlè nenpòt moun li jwenn. Enben, gen moun nou p ap ka vòlè. Gen moun tou, y ap denonse nou. Minit la ankò. Se vrè gen bagay pou n ta pale, men m kanpe la. Ok. Samdi m pa konn si n ap ansanm. Bon, m espere n ap la kanmenm. M ap resevwa plent, gen moun k ap pote m plent, nèg k ap vòlè kòb yo nan bay minit. Nèg yo, lè w met pou 20 riyais, nèg la met 10 riyais, li fini. Ou met pou 30 riyais, nèg la mete pou 20 pou ou, met pou 15 pou ou, epi mwens kòb li. Gen yon aplikasyon ki rele Hablaks. Lè w al sou li, ou ka fè afè w san okenn moun pa ede w. Rele HABLAX. Depi w al sou li, trè senp pou aplike. Depi w gen kont, sou li ou ka peye l nan boleto tou. Mwen pa gen kont, ou ka peye l nan boleto. Epi, ou voye kòb bay moun nan Ayiti. Bon, si w pa ka manipile li, yon nèg ka peye, ou fè yon nèg ou fè konfyans, ou voye minit la pou Ayiti. Avan y ap pale avèk yon nèg, misye di, m di, m ap fè bagay la an blag. Li a di non, m ap fè biznis. M di non, sa pa rele biznis, sa rele vòlè. Lè w ap fè biznis, se pa kòb moun pou w pran. Se benefis pou w ap jwenn. Ou vann bagay la, ou achte bagay la pou 5, ou vann li pou 10, alò ou achte li pou 5, ou vann li pou 10, ou fè doub, benefis sa rele, pa gen pwoblèm. Men kesyon pou nèg la ba w met 20 reyais pou li, 30 reyais pou li, ou met 15 reyais la, ou met 20 reyais, ou met 10 reyais la, non, sa e vòlè sa rele. E kòb moun ou pran. Kòm ou pa ta ka pase a zam ou pran kòb la sou moun nan lari a, pa gen sa, ou pa ka fè sa isit la, ou oblije pran kòb moun nan, men ou konn sa w fè a rele vòlè. Pa fè sa. Bon, apre sa, sa nèg a kote m, nèg a pa fiske pa vle pale avè m, bon, m di, zafè bounda kòk zen gasil pent. W ap vòlè, fò yo di w ap vòlè. M pa yon avè w menm. Ou pa dakò avè m. Si w panse m bay manti sou ou, pot plent mwen. Pot plent mwen nan polis federal isit. Ayayay. On moun fè m demann la menm fè. M ap konfime. Yon moun ki fè m 2 manda, m pa t ap konfime, m pito siprime pito. Sorry moun nan. M pa menm konn moun nan menm. Sorry. Si m fò, si m bay yo. Mesye, nèg ki pa ajans de vwayaj, k ap fè pòs sou Facebook, k ap di moun nou gen biyè a, pran men nou. Nou konnen byen, sot Sendomeng vin Brezil, e pa sèlman Ayisyen avyon ap pote, l ap pote lòt nasyon tou. Kidonk, l ap pase Panama kanmenm. Se sa vòl la ye. Amwen ke yon sou avyon k ap vin, k ap sot sèlman Kolonbi. E la ankò, m pa si ke avyon ap sot Kolonbi, sèlman Kolonbi, pou l pa vin Panama. Pran men nou. N ap vòlè kòb moun, pran men nou. M konn non nou. M just chwazi pase non moun. Pou nou pa di m ap fè bòz, pou nou pa di m rayi moun, pou nou pa di m gen pwoblèm ak moun, m ap bay pèsonèl, non. M chwazi pa, m pa nonmen non okenn moun. M ap nonmen non moun, si moun nan se yon pèsonalite piblik. Egzanp, wè m di Morvan, se paske Morvan vin jodi a yon pèsonalite piblik. M ka di Fernando, m ka di lòt moun ankò, m ka di yon jounalis, ok. Men m p ap site non nou. E pa paske m pa vin popilè. Jodi a, gon bagay depi w di non moun nan, fè, non. E pa ke m pa vin popilè. Prensip la, e pa vòlè l ye. Prensip la, lè yon moun denonse nou, e pa egri egri de nou. E paske n ap vòlè, fò w di nou vòlè. Si n pa vòlè, n pa vòlè, men si n ap vòlè, nou vòlè, mesye. Ki bagay sa? Ok. Mèsi 63 moun k ap gade mwen. Bon bagay, mwen remèsye nou anpil, nou ban m anpil tan nan nou. Men, pridan. Paj Facebook sa a m di nou ki rele tèt li Anbasad Dayiti o Brezil la, se yon fake paj. Anbasad Dayiti o Brezil pa gen paj Facebook. Yo gen yon sit entènèt. Dayè depi w ouvè sou sit la, ou wè tout bagay nèt. Paspò pou renouvle, tout bagay w ap mande ou wè li. Pa fè okenn paj Facebook konfyans k ap fè w konprann li se Anbasad Dayiti o Brezil. Bon bagay zanmi m patnè ki t avè mwen. M kite nou la, n a wè samdi pwochen. Bye! 20 minutes bro.